Bonjou kinanm yo. Jan nou ka konstate l la la, nou anfas yon pano ki endike nou oubyen vil Enri oubyen Kap Ayisyen. Donk nou nan depatman de Latibonit. Men nou p ap fè ni youn ni lòt, n ap kase tèt tounen. N ap di, n ap vire, nou pral pran pakou, nou pral fè yon pakou la, nou ap monte mòn Pilbowo. Mòn Pilbowo, kòmsi nou ta, sa ta vle di ke nou pwale Okap. Men nou pa pral Okap vrèman, e nou pwale Mamelad. Nou prale Mamelad, anfendkont, finalman, mezanmi, nou reyalize ke apot Amel Lafleur se tou peyi a ke li ap fè avèk levanjil. Se pa yon kanpay politik, men se yon kanpay devanjelizasyon ou ankò, nou ta kapab di l nan lòt fason, n ap chache nanm pou Lesenyè. Semèn pase ou ankò mwa pase, nou te nan Gran Nò, e moman sa a, nan direksyon, nou nan gran depatman de Latibonit, e kote l gen pou l fè toune nan wo e ba Latibonit. La n ap monte mòn Pilbowo ki gen anpil koub. Nou ap montre yon ti kras nan falèz la ki anba a. Apre ke nou fin monte, n ap montre falèz la ki anba a. Se tout yon pakou, ou ka konstate ke wout la pa tèlman bon ke sa. E sa k fè w ka wè tout sakad sa yo. N ap monte mòn nan, nou genyen machin apot Amel Lafleur ki devan nou an la. Devan nèt nou genyen pastè Ismay ki se responsab distri sa, distri a. E nan machin nan la, nou genyen pastè Jean Hugues ki avèk nou, pastè Bernard, nou genyen frè Frajé ki ansanm avèk nou, plis mwen menm sèvitè ou frè Ansy, ki toujou la pou ede ou a fè dekouvèt pakou sa yo ke apot Amel Lafleur ap fè. N ap franchi wout, nou pwale. M swete ke w sou wout la ansanm avèk nou. Jan ou ka konstate l la, se yon moman ou jwenn yon pati nan wout la ki te yon ti beton sou li. Nou pa ka di asfalt, sa nou wè, jan nou wè l la, m ap mande èske n ka rele l asfalt. Si n ap kontinye avanse sou wout la, n ap prale, n ap prale a grand vitès, grand vitès, pastè apot Amel Lafleur nan mitan, chèf distri a, pastè Ismail, Ismail Alexis, devan nèt, ebyen pastè Hugues, avèk ekip la ki dèyè. Wè, n ap avanse. Nou pwale anpil koub. Nou pwale, n ap rankontre anpil etidyan k ap sot lekòl. Nou pwale, n ap avanse ansanm. Swete ke w toujou la avèk nou sou wout la. N ap avanse, nou pwale. E nou kapab konstate, wè la, la, sa n ap gade anba la, se chou ki plante, sa vle di ke se yon zòn ki ka pwodui. Men chou, tout anfas la la, se chou ki plante. La nou gen yon dispansè, e nou wè ki fème nan lajounen li a la, nou swete ke fème l fème a, se paske moun yo pa malad nan zòn nan, men se pa paske l pa disponib pou l bay sèvis. N ap kontinye avanse, n ap kontinye wè wout la long devan nou. Tou de bò wout la, nou anpil jaden bannann ki genyen nan zòn nan, ki trè fre, gen posibilite pou l ka pwodui. N ap avanse, byenneme. Ke w toujou avèk nou. Nou swete sa. Ou wè li, sa tout sa yo. Nou wè peyi a gen lavi ladan li, tout kote n pase, nou wè moun yo gen anpil vi, apot Amel Lafleur, menm jan tankou dènyèman nou te nan Gran Nò, te nan Gran Nò, nou t ap montre w yon mòn ke nou t ap monte ki se te Koray. E Koray sa a, se nan Gran Nò ke l te ye. E dekouvèt nou pral fè nan depatman, nan Mamelad la la, pakou n ap fè a la, se Mamelad ke nou ye. n ap antre, n ap antre Mamelad, e nou pral tonbe yon kote, yon lòt lokalite ankò ki rele Koray toujou. Men Koray sa a se nan Marmelad. Nou te nan yon koray ke n te moute anpil, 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 anpil mòn pou n te rive ladan li. Nou te wè l, ekip la te la pou te fè ou viv e kòman mòn nan te ye, e kòman apot la t ap monte avèk chant, avèk jwa, tout ekip la, e pou n ale chache nanm pou Senyè a. E kounye a nou pral retwouve yon lòt kote ki rele Koray toujou, men sesi se nan Marmelad. La a, nou rive, nou rive, nou rive, tande pèp la k ap chante, n ap travay e pou Jezi nan vwayaj nou, n ap travay nenpòt kòman sa ta rive. E n ba apot la, ki apot la ki desann machin li, tande pèp la ki ap chante, e n ap kontinye avanse. N ap swiv, sa se sè Christophe ki te nan machin nan, nou te gen sè Fendi ki te la, nou gen sè Chantal. E la nou wè apot la k ap fè yon konsta, sa se legliz la ki an konstriksyon, men an atandan ke pèp la anba yon ti anga, y ap adore, y ap adore, sa se lokal la, se yon gran konstriksyon ki pral fèt la. Finalman nou wè apot la, se yon seri de gran konstriksyon l ap fè pou Letènèl. Pou Letènèl, se pa kay pa l ke l ap konstwi, se pa kay pa l ki la kote pou l al met madanm ni, pitit li, fanmi li nan tout kote ke n pase yo. Aktyèlman la, m ap kite w swiv konsekrasyon tanp sa a ki pral fèt. Même par le Saint-Esprit, devant le trône de la majesté divine. M rekòmande w ministè sa a kòm ministè de lamitye. M rekòmande w ministè sa a an fon e an fòm pou resevwa l anlè pou nou. M rekòmande w ministè sa a an fon e an fòm pou resevwa l anlè pou nou kòm Edip de Marmelade, prensipalman de Corail. Resevwa l pou nou avèk tout nò sa yo ki nan kay a. E beni yo pou nou, a kèlkeswa nivo yo, a kèlkeswa nivo konesans entèlektyèl yo, a kèlkeswa nivo akademik yo, a kèlkeswa mwayen pou yo viv. M rekòmande yo ba ou e m deklare yo kòm pòt etwat devan le trône de la majesté. Resevwa yo kilanswa tè se. O non de Jezi. O non de Jezi, o non de Jezi. An nou di amèn legliz la. Par l'autorité que le Seigneur nous accorde. Au nom du sang versé de Jésus-Christ, m deklare ministè isi a Edip de la Midip. Sètadi ke yon legliz lokal de la mission Église de Dieu indépendante de la Porte Étroite. Edip de Corail. Au nom de Jésus. Bat men nou. Edip de Corail. E sanktifikasyon ap sòti dabò sou chè a. L ap sòti dabò sou chè a pou l desann nan tout asanble a. O non de Jezi. Bay moun bò kote w la lamen, di, Byenveni a l'Edip de Corail. Byenveni a l'Edip de Corail. Byenveni, byenveni a l'Edip de Corail de Marmelade. Luckner, frè Luckner, avanse pa devan non. Bondye beni nou. Byenveni a l'Edip de Corail. Byenveni, byenveni a l'Edip de Corail de Marmelade. Byenveni. Amèn. Fò pou nou renmen frè Luckner anpil. Respekte li paske se li menm ki fè ou jwenn mwen jodi a la. O non de Jezi. Glwa a Dye. Amèn. Kounye a la. Kòm nou konnen l deja, men chèf distri a, Avan yon bagay rive jwenn nou Pòtoprens, se nan men l pou l pase. Bondye ba l gras, Bondye ba l konesans, Bondye ba l fòmasyon, li konn mennen dosye. Amèn. Epi lè l vin bò si a tou, lè l vini pou nou onore li, onore chèf ki sou tèt nou. Nou genyen Fleury Robenson, se li menm ki pastè k ap kowòdone avèk nou bò si a. Misye c'est un homme de bien. Kòm mwen te di nou maten an, se yon enjenyè li ye tou. Sa vle di travay sa a, l ap fè kalkil ansanm avèk ou. E nou apresye, nou wè ou fè anpil travay, anpil devouman. Men tòl sa yo, Lesenyè nou an, se yon Lesenyè rich li ye. Se yon Lesenyè pwòp, n ap travay pou sa ou sòti. Dakò? Kowòdone a chèf distri a, prezidan distri a, pou n fè bon bagay. Lè m tounen la, pou m jwenn la gon lòt figi. Amèn. Dotanpli m bezwen pou legliz sa a pou l fè pitit. Paske m wè moun ki konn pale la. M wè gen moun lespri yo, m wè gen moun ki gen lespri avize. Moun pale la, sa vle di ke si m genyen, si m travay pou m fè pitit, gen moun ki ka okipe yo. Ke Senyè a beni l, nou gen madan pastè a ki avèk li, tout moun sa yo se moun k ap ede travay la vanse. O non, o non, o non, ke Bondye beni nou, m apresye sa anpil. Senyè, men mirak pwodij ou ban mwen an. Alelouya! M ap pataje l avèk Robenson Fleury, ki se pastè etabli isit. M pataje l avè l nan dòmi kou je klè. Nan dòmi kou je klè. Nan dòmi kou je klè. M pataje men ou ban mwen avè l. Alelouya! Alelouya! Nan dòmi kou je klè, m pataje men w ban mwen avè l. Alelouya! Nan dòmi kou je klè. Alelouya! M pase men nan antèn li. Alelouya! Se pou w pale avè l otan opòten, otan voulu. M pase men nan antèn li. Alelouya! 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 Nou mete l nan gran eprèv pastoral. Alelouya! Alelouya! Resevwa l, resevwa l, resevwa l. O non di san vèse de Jezikri. Alelouya! Senyè, o non de Jezikri, nan yon nivo de sibòdinasyon, piske madanm nan dwe bò kote mari li, Senyè, m pataje enpe avèk li. M mande w ke gras la koule sou yo. Amèn. Ke yo dè zouvriye tèrib. Ke yo tèrib. Ke pale yo beni moun. Amèn. Monte men yo pa ka pran nan men monte ankò. Alelouya. M mande w mete pawòl nan bouch li. Pou pawòl ap koule. Depi l ouvri bouch li pou gen alelouya. Alelouya! Si pou gen dè mèvèy pou n tande, pou n tande, pou nou tande, pou tout demon nan zòn nan tande, pou tout demon nan zòn nan tande. Pou tout demon, ayayay. Pou tout demon. Pou rive nan bouk Marmelad. Pou demon Preval yo tande. Pou demon nan Pilmon yo tande. Pou lwil la koule. Tout kote pa gen lavi pou l bay lavi. Ayayay. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. E Seyè, nou leve men nou ankò nan tèt, nan Marmelade, nan zòn nò a la. Nou mande pou tout manje amè, pou tout demon bezwen manje. Bannann, yanm, poul, kabrit, bèf. E Seyè, yo pa kreye anyen, nou deklare ankò nan zòn sa se pou yo amè. Kèlkeswa kote demon an ye a, pa gen anyen yo ka manje, paske se manje Bondye yo ye. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Wè, nou kwè ke w t ap swiv, se konsa travay la fini nan Mamlad, nan zòn Koray. E kounye a, pastè a ap beni pèp la, ap wen yo, ap wen pèp la, pou ke yo kapab pwoteje kont tout pyèj ke ènmi an ta kapab tann pou yo, anplis pou lespri yo kapab ouvri, pou yo gen plis chalè pou yo fè levanjil. E l ap wen yo, l ap wen yo, se kòm e l ap mete yo apa pou Seyè a. E ke Bondye beni w. An gwo, nou kontinye e fè reklamasyon priyè w, èd ou sou tout fòm, èd ou, priyè ou, sou le plan espirityèl, ekonomikman osi, paske travay la. E Bondye te kapab annik gade zòn nan, l mete yon bèl tanp. Men Bondye toujou renmen lè lòm patisipe nan travay ki ap fèt yo pou glwa non li. Se pou sa menm li fè l, pou bay advèsè a yon repons. Donk, ou menm ki konn patisipe, ki konn bay kout men, ou konnen misyon pòt etwat li pa gen blan. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w e ke Bondye beni w. Jezi.